Senyè, gen moun k ap soufri nan moman sa. Se maladi fribòm nan ki fè yo ape rele. Senyè, gen moun k ap kriye nan moman sa. S on vye mesye k kite yo avèk sis pitit sou bra l. Senyè, gen moun k ap kriye nan moman sa. S on bon zanmi yo ki mete yo nan sa yo ye la. Senyè, gen moun k ap kriye nan moman sa. Se Satan ledyab ki lage yon maladi nan kò yo. Mwen konnen w se doktè, mwen konnen w gen tout pwisans. Lonje men ou papa, touche yo nan moman sa. Mwen konnen w se doktè, mwen konnen w gen tout pwisans. Papa, lonje men w nan sal la, tanpri pote gerizon pou yo. Mwen wè gen moun, se plenn y ap plenn yo pa ka vale. Tèlman pwoblèm yo anpil, yo pa gen bouch pou yo pale. Papa, mwen wè gen moun, se dlo k ap koule nan zye yo. Sou moun yo te met espwa, lanmò pase li pran li ale. Tanpri papa, touche yo maten an. Mwen konnen w se doktè, mwen konnen w gen tout pouvwa. Tanpri papa, lonje men w touche yo aswè a. Si w pa di yon mo, an verite, gen moun k ap fou. Mwen wè gen moun, de men yo anlè y ap balanse. Se prezans ou y ap chèche. Yo gen lontan yo pèdi kontak sa. Amèn. Mwen wè gen moun, se de men yo mete sou tèt yo. Y ap mande.